pastè Amel Lafleur, ke n te oblije maten an konvoke nan ministè a pou n te tande l. Malerezman, et c'est très regrettable, le ministère des cultes ne pourra pas attendre indéfiniment dans ce dossier. M sot di komite a, m byen kontan ke l vini, men malerezman li pa pastè Anel. Sètadi li pa pastè Amel. Li pa ni sou TikTok, ni sou Facebook, ni nan WhatsApp. Se pa yo menm mwen te wè, donk m pa kapab chita pou m debale de la kesyon de pastè Armel avè yo. Gon kesyon de inceste ki antre an jeu, donk se extrèmeman enpòtan aske yo redrese misye pou sa pa rive ankò. Èske pastè Amel nan kouri? Wi se konfime pa gen wout pa bwa. E nan moman nap pale la pastè Amel se nan douch li rete. Nou pa konnen èske se dayipè k sou li. Men nan moman nap pale la pastè Amel se nan douch li rete. E si yon moun ka demanti sa n di an ke l pwouve l. Donk la a tout bon vre pa gen wout pa bwa. Tabak ki te sou dife depi nan jou pase yo, tabak pastè Amel avèk popilasyon an, ebyen finalman tabak la chodyè a sou wout pou desann, kawòt la sanse kuit. Amwen ke pastè Amel pa ta gen sa k rele konsyans ditou pou l pa ta rete nan douch. E se swe sèlman pastè Amel ap swe. Lè n pale de konsyans, nou konnen ke yo fè konnen konsyans pa anpeche yon moun fè mal, ni komèt yon erè. Men konsyans lan li anpeche w jwi benefis erè w la oubyen zak ou a. Sa vle di kisa? Donk, si konsyans te konn anpeche moun fè mal, te konn anpeche moun fè erè, pa gen moun ki t ap fè mal, pa gen moun ki t ap fè erè. Donk konsyans li la pou l anpeche w jwi benefis erè w la oubyen benefis zak ou a. Gen bagay ou fè nan lavi, menm si w rive yon kote w ap ri, y ap bay blag, w ap ri. Men gen yon bagay ou te fè nan lavi, depi ide w frape sou li, kè w ap sote. Sa a se konsyans. Donk moun nan konn fin fè yon bagay, konn fin komèt yon erè, epi aprè ou wè l al mande ekskiz, l al mande padon. Donk le pli souvan moun sa yo, yo pa genyen sa k rele instinct de conservation, donk emosyon an monte yo, epi yo komèt erè a, paske gen moun ki trè emosyonèl. Èske tout moun gen emosyon lakay yo? Men gen moun ki kite yo gide pa emosyon. Donk nan ka pa pastè Amel la, se yon filozofi menm pastè Amel aplike. Depi li wè entansite l ap bese sou rezo sosyo yo, oubyen popilarite l bese, li toujou gon bagay li vin avè l pou sisite reyaksyon. Sa m ap di la, depi yon moun swiv ap swiv pastè Amel yon bon tan, l ap wè se filozofi sa pastè Amel aplike. Depi l santi popilarite l bese sou rezo yo, li toujou vini ak yon bagay ki sisite reyaksyon. Se konsa l toujou fè epi nan dimanch k ap vini aprè lè tout moun fin pale, fin opine sou sa l fè a, epi nan pwochen dimanch li bay repons avèk moun sa yo. Se konsa l toujou fè. Donk depi yon moun pale pandan semèn nan, epi li menm nan dimanch ankò, depi l pran mikwo a, li toujou bay repons avèk moun sa yo. Se konsa l toujou fè l, ebyen fwa sa a kou a mal pase e pastè Amel klouwe tèt li. Wi, pastè Amel klouwe tèt li fwa sa a, kou a mal pase. Paske sa a pastè Amel komèt lan la a, li se pa sèlman moun ki an Ayiti li fwase. Li fwase lemond la a, videyo sa yo viral sou rezo sosyo yo, daprè sa m aprann, menm gen etranje la a k ap ankete sou videyo a, k ap kestyone sa yo wè nan videyo a, kisa l ye. Donk se yon bagay ki ka ale pli lwen ke sa n te panse nou menm. Atansyon, se pa kè moun n ap fè sote. Men se yon bagay ki kapab ale pli lwen ke sa nou te panse. Dosye pastè Amel sa a, se pa yon dosye k piti l ye. Li tou gen tansyomèt li tou pre l. Pa gon moun, mwen menm m pa ta renmen nan plas pastè Amel nan moman n ap pale la. E menm si pastè Amel ta fè pwòch li santi ke psikolojikman l anfòm oubyen moral li o bou fiks, donk ou mèt di se pa vre, amwen ke l pa ta yon èt imen. Paske eskandal la ta dwe pete men se pa pastè Amel ki ta dwe pete eskandal sa a. Donk si yon moun ta aplodi pastè Amel nan akt sa a, se yon moun ki pa wè e ki pa konprann anyen nan anyen. Donk aktyèlman la a se dlo y ap vide sou tèt pastè Amel paske se nan douch li sanse rete. Konsyans pastè Amel kòmanse frape l. Èske pastè Amel sou wout vre pou antre penitansye? Wi! Nou pral fè w swiv reyaksyon direktè ministè dè kilt e san nou pa bliye reyaksyon komisè Lafontan yè. Donk, penitansye, dosye penitansye a, wout pou penitansye a, se pa yon jwèt, se tout bon. E deja nou salye ou menm ki toujou atache avèk chanèl sa a, ki toujou like, kòmante ak pataje videyo nou yo. Nou salye w, n ap di w nou renmen w anpil. Si se premye fwa w kwaze avèk nou, ou pa bezwen kraze tèt ou, ou sou bòn vwa a, paske la a, ou pa gen anyen pou w pèdi. Gon pakèt moun ki reyaji, men nou pral swiv finalman reyaksyon direktè ministè dè kilt lan. Bonjou, bonswa madam mesye. M ape salye tout entènot e tout moun ki ap koute maten an. Mwen bese chapo m byen ba pou m di nou bonjou, bonswa, sa depan de kote w ye a e ki lè w ap koute sa k ap di an. Mwen salye nou tout tou jounalis yo ki fè deplasman depi prè de 2 zè de tan devan ministè a k ap ret tann. Alò se kisa bagay la ye? Nou tout nou konnen l deja depi le 29, 30 desanm sou lè rezo sosyo tout sa k ap di, tout sa k ap defile kòm videyo sou pastè Armel Joseph. E nou te oblije, nou, pastè Armel Lafleur, ke n te oblije maten an konvoke nan ministè a pou n te tande l, pou n te ba l okazyon pou l te eksplike e s'il le fallait defann pozisyon pa l antanke pastè, fòmatè, responsable d'une communauté religieuse. Donk se te sa ki te motive envitasyon nou an. Malerezman, E se trè regretab ke pastè Armel, m pa di petèt ke l chwazi delibereman paske il peut toujours y avoir ce que j'appelle un empêchement de dernière minute. Mwen ba l le bénéfice du doute ke se sa k rive. Men malerezman, le ministère des cultes ne pourra pas attendre indéfiniment dans ce dossier. Li voye yon komite legliz lan ke nou te konvoke tou ansanm avè l. Le comité est là. On a parlé avec le comité et je vous assure que puisque sitiyasyon an rive konsa, dans moins de 2 heures de temps, les mesures conservatrices du ministère qui doivent sauvegarder encore le côté, et je dirais, éducationnel de cette société. Mesure yo ap sòti sous peu. Donk, ba nou sèlman le tan pou nou chita, pou nou gade ansanm nan ministè a, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire, et dans moins de 2 heures, vous le saurez. Ki mezi l ap ye? Ou di w pral chita, men ban nou ide de mezi lalwa ban nou. Mwen pa renmen, mwen pa renmen di devan laprès, ou di mwens m pa renmen fè fuit an avan. M kwè nou konnen ministè dè kilt, selon lwa 78 la, li genyen misyon jisteman pou l regile jan de sitiyasyon sa yo avèk kominote relijyez yo. Donk, si m di m pral di w kounye a pandan m ap pale avèk ou a, men se si ke, fè konfyans, les mesures viendront et elles seront célèbres. L ap konsène legliz la tou oubyen pastè a menm? Gen moun ki ta fè kwè ke nou pral retire lisans pastè a antanke, èske sa se youn nan mezi? Ce sont des présomptions, il n'est que d'attendre. E pou legliz la menm? E pou legliz lan, on décidera et les décisions viendront et vous le saurez, nasyon ap konnen, entènasyonal ap konnen, dyaspora ap konnen, tout moun ap konnen. Kisa ki di ant mwen menm avèk komite a? M sot di komite a, m byen kontan ke l vini, men malerezman li pa pastè Anèl. Sètadi li pa pastè Amel. Li pa ni sou TikTok, ni sou Facebook, ni nan WhatsApp. Se pa yo menm mwen te wè. Donk, m pa kapab chita pou m debale de la kesyon de pastè Armel avè yo. Respè pou yo paske yo deplase, men malerezman, m pa kapab debale de la kesyon de pastè Armel e Lafleur avèk yo paske yo pa pastè Armel. Lè m gade nan TikTok, m gade nan Facebook etc. Tout moun ki la yo nan komite a, pa gen youn ki nan TikTok la, donk a se moman la, m byen kontan ke yo vini, yo fè devwa yo, yo kòm manm de la mission, men malerezman, on ne peut pas débattre de la question avec eux autres parce que ce sont des membres de comité qui travaillent dans l'église avec pasteur Amel. Se pa premye fwa, se pa premye fwa pastè Amel Lafleur, se pa premye fwa pastè Amel Lafleur ap fè jan de deriv sa yo. Non l te site non yon jèn demwazèl 16 an. Ki mezi nou pran? Ki, èske nou konn rale zòrèy li deja pa rapò avèk reyaksyon sa yo? E m ap reponn ou rapidman pou m di w. Sitiyasyon anteryè yo, yo pa à l'ordre du jour. Sa k devan m la jodi an, se ke mwen genyen la clameur publique, la société en entier, la société nationale, internationale, ki ap gade des vidéos, ki vrèman deranje e la konsyans. A ce moment-là, wòl nou, misyon nou, se gade l. Et nous sommes dans le présent et le ministère va décider pour le présent. Santi sa dépasse les bornes. Etan ke responsab espirityèl, m panse ke misye gon pwoblèm nan lespri li e ke yo bezwen, lajistis bezwen entèvni paske la sa pa la afè legliz ankò la, sa se delenkan l rele. Li pa, paske gen yon kesyon de atteinte à la pudeur, gen yon kesyon de inceste ki antre an jeu. Donk se ekstrèmeman enpòtan aske yo redrese misye pou sa pa rive ankò. Paske misye se yon vagabon ke l ye. Men lè w pale de redrese, redrese nan ki fason? Oh! Ba l sanksyon pou l pa, pou l pa egzèse pandan yon nonb de tan, ou konprann, e mete l chita yon kote. E si l rebele, mete l yon kote pou machin pa kraze l. Men ki atant nou, nou konnen se pa premye fwa pastè Amel li menm l ap komèt jan de aksyon sa yo nan sosyete a, donk yo pa janm pran okenn sanksyon kont li. Èske fwa sa nou atann yon bagay ki mye pa rapò a sa ki te konn fèt anvan yo? Ban m di w yon ti bagay, lè w genyen yon sosyete ki prale a la deriv, lè w gen yon sosyete vagabon fè sa l vle ladan l, e ke ou menm ki se responsab ou rete w ap gade l, se ou menm ki fè sa k ap rive yo. Donk inevitableman, lè nou genyen yon moun kankou Armel, nou chita n ap griyen dan ansanm avèk li, se nòmal pou l kontinye fè sa l ap fè a. Armel se sipoze dènye egzanp ki genyen nan peyi sa a pou pastè sispann zonbifye, itilize, imilye, vyole jenn fanm anndan legliz. Dènye egzanp ke l ye, ke leta pran responsabilite l, se pa yon kesyon de legliz kounye a. Misye rebele, se mete l, depoze l yon kote, ba l yon sanksyon pou sa pa rive ankò, that's it. Menm sa fè m santi m sal e m panse ke Armel li menm li bezwen yon bon koreksyon pou l pa janm fè l. E tout lòt moun k ap vin avèk li yo aprè l yo pou yo konnen te gon Armel ki te fè yon tenten epi n ap korije. Raple nou non madanm. Non pa m? Non pa m se Françoise. M se Doktè Françoise Sainvil.